Wi, li posib pou radyo oubyen chimyoterapi bay yon dezyèm kansè pandan tretman an. M pa vle kè w kase, men se reyalite a. Lè ou pran yon kansè nan radyo oubyen chimyoterapi pandan w ap trete yon lòt kansè, doktè yo rele sa dezyèm kansè primè, oubyen an anglè yo rele l second primary cancers. Lè sa rive, sa pa vle di ke premye kansè a tounen, men se yon nouvo kansè ki parèt akoz dega tretman an te fè sou selil ki an sante yo. Radyoterapi a sèvi ak yon reyon X ki gen gwo pouvwa pou touye selil kansè yo. Sepandan, reyon sa yo ka domaje ADN selil ki an sante yo, ki toupre zòn y ap trete selil kanserez yo. Kijan sa rive? Si ADN nan selil ki an sante yo domaje, epi yo pa parèt tèt yo byen, yo ka vin kanserez apre plizyè ane. Kansè ki soti nan radyasyon pran anpil tan pou yo devlope, anviwon 10 a 15 an. Ban m eseye esplike nou yon lòt fason pou n ka pi byen konprann. Mekanis dega a, kòman sa rive? Nan jan de tretman sa yo, chimyoterapi ak radyoterapi aji tankou yon sizo k ap koupe kòd la, tankou sa n te ka rele kòd ADN nan, pou anpeche selil kansè yo repwodui. Pwoblèm nan se lè sizo sa yo touche yon selil ki pa t malad, oubyen n te ka di pito yon selil ki nòmal. Mentnan, si selil sa ap eseye repare kòd la, epi li vin fè yon erè nan reparasyon an, ebyen erè sa ka vin yon mitasyon. Se mitasyon sa ki ka vin tounen yon nouvo kansè pita. Chimyoterapi se medikaman ki sikile nan tout kò a, men ki ka domaje mwèl zo yo. Kalite kansè segondè ki pi komen apre chimyoterapi se kansè yo rele lesemi, sa vle di kansè nan san. Kontrèman ak radyoterapi an, lesemi ki lye ak chimyoterapi ka parèt pi vit, souvan apre 2 a 10 an apre tretman. Kounye a, poukisa apre tout risk sa yo, yo toujou egzije jan de tretman sa? Malgre risk la egziste, men poukisa doktè chwazi jan de tretman sa yo? Chans pou yon moun devlope yon dezyèm kansè apre tretman an, an jeneral ba anpil konpare ak danje premye kansè a prezante. Ijans lan se ke premye kansè a se yon menas imedya pou lavi pasyan an. Chimyoterapi ak radyoterapi se pi bon zouti nou genyen jodi a pou detwi kansè sa a kounye a. Paske nan teknoloji modèn yo, jodi a machin radyoterapi yo pi presi. Yo vize kansè a sèlman epi yo epanye vyann ki an sante yo. Epi doktè yo pi pridan ak dòz chimyoterapi yo bay yo. Pa bliye ke jodi a medikal la evolye anpil. Jodi a, onkològ yo, oswa n te ka di doktè kansè yo, kalkile risk sa yo avèk presizyon. Yo sèlman bay tretman sa yo si chans pou yo sove lavi pasyan an jodi a pi wo pase risk pou yon maladi devlope apre 15 an. Bon, li lè pou m mete yon fen ak videyo a, jan m toujou di nou, m ap gen pou m fè twòp videyo sou sa ki rele kansè. E answit, pa bliye pataje videyo a ak yon zanmi w, fanmi w, frè w, sè w, tonton w e tout fanmi w e tout zanmi w an jeneral. E answit, y a rive gen enfòmasyon ke w genyen jodi an. Pa fè egoyis a videyo a. Antouka, e n ap tounen touswit pou yon lòt videyo. Babay.